Dat sa, man, nou ba moun randevou 8 è, lè sa l poko rive la, man. Bagay sa yo, man. Depi kounya moun nan pa gen prensip menm, e lè l atis menm. Mwen antre wi. Ou gentan fè m fache wi. Antre non, vin nou non. Poukisa lè sa w vini an? Ah, grann m pa t kapab pou m vin nan studio a. Vrèman? Vin chita non. Mèsi. Sa w t ap regle konsa? Ey, fò m tou ba w prensip. E m pa an afè avèk moun ki long non, moun ki pa konn lè non. Ah, m gen kèk ti travay pou m fè avan m vini. E paske m gen anpil randevou men. So ki atis prefere w? Bon, m oblije. Bon, m pran Jean Jean Roswell. Bon, men Jean Jean Roswell, vrèman? Chante yon mizik Jean Jean Roswell mwen. Est-ce qu'on a jamais dit qu'on a le même sang? Est-ce qu'on a jamais dit qu'on a le même sang? Non, non, gadon sezisman! Eseye chante pi fò, m tande. Chante pi fò. Est-ce qu'on a jamais dit qu'on a le même sang? Est-ce qu'on a jamais dit qu'on a le même clan? Est-ce qu'on t'a jamais dit? Ou gen talan. Bon, gen bagay, gen bagay, gen talan. E a kondisyon, men sa k rive. Kot kòb an kondisyon travay la, e bagay yo vrèman difisil nan mond lan. So, m pa gen pwoblèm lè w fin atis ou pou fè sa w vle bagay sa. Men, pandan ti tan w ansanm avè m nan, pou m ka make sure ke sa m ap fè a se yon travay, pou m ka konnen m gen atis la nan men m, e pou bagay yo ka ale pi byen, fò w asepte, fò w renmen ansanm avè m konsa. Non, non, gadon sezisman! Bon, e pa kesyon poukisa e konsa m panse l. Men, imajine w, w ap vin nan studio, ou p ap peye yon goud. Sa ka rive yon lè ou ba yon frè pou peye gaz, èske w konprann? M ap fè videyo pou w, m ap fè tout bagay pou ou. Imajine w, si m renmen ansanm avè w, ou pa panse m ap plis ankouraje pou m travay? Ou konprann? Ou asepte? Epi gade, sa se sekrè mwen menm avè w. Le jou m ta tande nan lari a yon moun ta di konsa, e ou renmen ansanm avè m, tout kontra fini wi. Ok. Bon, nou panse n ap siye kontra vandredi pwochen k ap vini, men demen aprèmidi n sipoze pran yon randevou, nou sipoze al fè yon, al yon kote pou n pase yon ti moman ansanm, pou n manje, bwè, benyen, fè tout sa k posib, èske w konprann? Apre sa pou n ka demare pwojè a, dakò? Men ki lè w panse w vle? Bon, so, byen si m ap konte sou plas Mobwen an. Sou plas Mobwen an. Epi, m ap tann ou la, epi n ap sòti ansanm, ok? Dakò? So, m tèlman gen bagay m fè jodi a, m p ap kenbe w twòp, so, ale m ap rele w epi prepare w pou mwen pou demen, dakò? Dakò? Dakò, cheri. Mesye, tout moun gen foli atis, mesye. Kounye a m pral pran tan m. Pral pran tan m pou m ap travay avèk yon moun konsa. Al pran sa m bezwen an, apre sa m fòse fè yon mizik pou li, apre sa m. Ah, mesye dam. Nan li menm gòj li pa ka wè l chante non. Èske nou wè koze?